madanm li ka mennen nan. Kòman w estime sa? Lè m di w se pa kòmsi yon bagay kòmsi nou ta sipoze rantre non, men lè w ap gade pou wè, an nou ale nan sikoloji a menm, ann al la. Kòmsi, yon moun kòmsi ou fin bay yon mwayen pou sipòte yon moun, apre sa pou mande pou l rann lajan, sa sa vle di? Bon, mwen menm se yon dosye ke m estime ki sansib, paske kesyon kòb, paske rive abòde yon kesyon konsa, fò n ta. Kòb sansib anpil. Non, se di kòmkwa fòk ou ta ale a la baz, fòk ou konnen de kwa il en est. Non, men kote m ye, kote m ye. Kote m ye, kote m ye. Mwen, m pa ale pwofon pou m al kòmsi kesyone dam nan. Men kote m rive. Sa fè si m te gentan bay li, mande pou m repran l ankò a, mwen m pa konprann li mwen menm. Bon, se ke yo pa t bay avèk tout kè yo. Li fè sa, li fè sa stupide. Mwen menm, mande pou yo reba w sa w te bay. A ki fen? Èske se yon kontra ou te gen avèk moun nan, ou te di w ap ba l tan, epi aprè w ap pran tan. Ou konprann? Men m panse se te yon don, se yon don ke w fè, se yon don, se yon don, se yon bagay ke w bay a titre gratuit, se di ke pa gen kesyon ke ou pral mande pou yo reba ou l. Ou konprann? Se la, se la, se la fanm nan. Pito n te di ke nou p ap kontinye bay. Vwala. Si w estime ke gon rezon pou pa kontinye bay, m ap di wi. Men si w te gentan bay. Men mentnan, se pa yon enstans vreman ki t ap bay. Se pa kòmsi yon enstitisyon ki t ap bay. Se yon kolèk de fon kote ke mwen menm, de pwòp gre mwen, mwen estime ke pa rapò avèk travay Mikaben te fè o nivo sosyete an, piske li nan yon sitiyasyon, m estime ke nou ka sipòte l, paske se pa la fami ki te mande pou yo kapab fè GoFundMe pou fami an. Konprann? Se volontè. Mentnan, rive di jodi an, fòk yo, n ap mande lajan nou, mwen m twouve ke se ridikil, kwa. Non, se ridikil. A ki fen? Èske se buzz ke n ap chèche oubyen èske, m pa, èske n ap chèche fè oubyen èske se rimè ke, bon, n anvi kouri? Tout sa. Non. Paske èske moun yo de movèz fwa oubyen èske yo de bòn fwa tou nan sa y ap fè a? Bon, bon ou move. Non, èske yo de bòn fwa? Non men m t ap, pito moun yo di ke yo p ap kontinye bay. M ta, e la m chita mwen menm. Se la m ye. Depi ou gentan bay ou bay, ou bay moun yo, ou gentan, ou kwaze ak yon moun, ou ba l 5 pyas, sa se 5 pyas moun nan. Moun nan pran lajan sa al fè yon lòt bagay avè l ebyen l pap jwenn ankò. Bon, mwen menm, ou pa t bay kòb lan kòmsi a yon, m kapab di w, a yon bi kote ke ou te di men kisa pou kòb lan fè, ki kòb lan pa fè. Ok, se sipòte ou t ap sipòte. E, bon, pou mwen menm, dosye sa m twouve se yon dosye ki trè trivyal, Wedley, se pa lapèn de Yon atis nan tranp Mikaben. Yon atis nan nivo Mikaben. Ou konprann, se. Paske Mikaben, se la, e la m te rive a wi. Yon atis tankou Mikaben, e pa sa kòmsi ki ta sipoze ap fè. Se yon bagay tè a tè sa ye. Omwen, yo te ka plis ap kontinye vann pwodui Mikaben, chache teknik pou yo kontinye vann. Gen atis ki mouri, men èv li kontinye vann. Mwen menm, se sa k fè ke aprè lanmò de ce grand monsieur au niveau de notre industrie, m panse ke gen de bagay ke mwen te eseye pataje avèk fanatik mwen yo, espesyalman sou paj Facebook mwen. Mwen menm, m te eseye gade la mort de Mikaben, d'une part, kote ke se vre, misye ale de fason inattendue, kote ke nou pa t panse avèk yon tèl ensidan, kote ke se yon stage nou ta pral jwenn Mikaben ki ta pral rive pati nan jan l ale kite nou an. Men d'autre part, m te estime ke fòk ke a partir de sa, gen des opportunités ki kapab kreye. Non sèlman pou la famille, mais aussi pou l'industrie Wedley. Paske avèk kesyon la mort de Mikaben, gen de bagay mwen estime ki dwe fèt. Ki dwe fèt, kote ke omwen pou ou kapab komemore sa m kapab rele memwa misye nan yon fason, mwen m te estime ke fòk gen yon sant omwen ki konstwi, m p ap di yon mize non, bon, li te kapab yon mize o non de misye. Kote ke èv misye yo, travay misye yo te kapab ekspoze. E poukwa pa? Ou konprann? Epi, chak, m kapab di, piske se te 15, m kwè se 15 ouvri sou 16 oktòb, kote ke misye te ale. Epi dat sa a, kote nou menm, o nivo endistri, kapab konsidere dat sa a kòm yon dat ki enpòtan pou nou menm. Lè sa a, gen dè aktivite ki kapab fèt toujou o non de E poukisa Taben. E sa m te pwopoze ankò, gwoup miziko yo, nan peryòd sa a, y ap chome. Chome, kote ke jou sa a, yo konsakre l a Mikaben. Gen de refleksyon k ap fèt sou vi atis yo an fonksyon de jou sa a ke yo kapab retire, ou konprann, nan ane a. Fòk ta gon enstans ki la pou sa. Mentnan, m te fè apèl avèk ministè kominikasyon, poukwa pa, de la kilti, ki kapab rantre nan kesyon an tou. Men mentnan, fòk nou menm, premye pa, se atis yo ki pou met tèt ansanm, ki pou ta fè pwopozisyon an, e pou enstans legal, kapab di, kapab legal yo kapab anbrase lide de sa, e Wedley. Mwen, se la m te enskri tèt mwen, dabò. Pwopozisyon ke m te fè sou sa, se ke m te wè l te enpòtan tou pou te gen sa yo rele yon école de musique ki pote non Mikaben. Anndan l, anndan l, t ap gen sa yo rele yon pwodiksyon, kote ke chak 15, kote ke gen yon grand final ki fèt. Toutafè. Ou konprann? Sa vle di, yon prim ki pral bay ki pote non, o non, awards ki rele Mikaben. Wè, o non de Mikaben. Egzakteman. Pa egzanp, menm jan. E ki t ap itil. Menm jan. E san diskontinye w, ki t ap itil tou e fanmi Mikaben. Sa vle di, sa li menm te ka di, bon, n ap retire, n ap pran 15 pousan ladan. Paske Leta pa oblije fè l gratis. Non. Èske w la? Lekòl la ka fèt, se pou Leta, li pa konplètman gratis. Wi, yo te ka toujou bay des bourses excellence, ou konnen kote gen des jeunes talents vrèman, wi, yo estime ke si l dans l'impossibilité pou li kapab peye lekòl la, Paske Mika se yon nèg ki te bay vi li pou mizik. Pou la mizik. E a laj ke Mika, lè w ap pran istorisite, lè papa Mikaben ap pale de Mikaben, ou wè se yon moun ki te dwe pou li te kapab vin yon mizisyen. Donk, poukisa kòmsi apre kèlke mwa, jiska prezan, poko janm ka gen yon deba ki fèt reyèl sou kòman ke nou pral jere Mika pou. Pa rapò avèk dat sa. Youn nan bagay mwen estime, pandan Mika tonbe a, ou konnen m te sou yon fowòm ki gen Afriken, ki gen anpil Antiyè. M estime ke, poutan yo pa gen rapò avèk Ayiti non, an tèm de gran paran. Men, fason y ap pale de Mikaben, m di, waw! M estime ke yo plis konn Mikaben ke dè jèn. Paske wè atis la k ap pèfòme, al nan pwogram pa sifi pou konnen l. Toutafè. Paske fò Mika rete kòm yon ewo nan mizik lan. E pa sèlman Mika, lè m di pa sèlman Mika, paske atis yo k ap plenyen di ke yo manke, ou yo tande lè m mouri, men nou menm tou, kisa n fè pou Mika, epi lè nou mouri tou menm pou gon bagay pou yo fè pou nou. Fè l, fè l pou nou. Sinon, jan ke nou asepte ke Mika pase konsa, se konsa nou tout ap pase. Alò, sa m t ap di, ou te diskontinye m talè a, se sou kesyon, menm kesyon Mikaben nan, se dire ke ou t ap pale de, tankou gen konkou ki kapab òganize. M t ap di w, m t ap fè yon, alò, yon paralèl pou m eksplike w ke se prèske parèy o nivo de la littérature, kòmkwa gen de pri literè ki bay, ki chwazi swa yon ekriven, epi pou pri sa a li pote non l. Ou konprann? Menm jan e pou Mika valab. Ou konprann? Gon pri ki la, ki dedye espesyalman Mikaben avèk gran piblik lan ki deside wè patisipe nan kesyon an. Ya, e mwen estime kòmsi gen twòp ipokrizi kòmsi nan HMI la, waw. Paske Mikaben se youn nan atis ki patisipe sou plizyè pwojè, anpil pwojè. Mwen ap swiv menm. yon zanmi m ki Etazini. Alò, fò n di fanatik yo, se pa vrèman vre dosye Mikaben k ap diskite o nivo de emisyon an, men se pa rapò avèk reyaksyon sipòtè yo genyen anvè la fanmi Mikaben ki te deside sipòte dans un premier temps fanmi an, e la plupart d'entre eux yo estime ke fòk yo, m kapab di, èske m kapab pale de restitisyon, restituer de sipò ekonomik ke yo t ap bay fanmi an. Alò, se sa ki mennen nou, ki fè nou rive kote w wè nou ye an. M panse ke, Benrich, m pa konnen, n ap gen pou n fè yon emisyon espesyal sou sa, paske m twouve ke sijè a, nou gen anpil bagay pou nou ta di de sa. Trè, trè enpòtan, paske sa te vrèman entèpele m mwen menm, la mort de ce type te vrèman entèpele m. Epi se sa ki koz mwen oblije mete li nan gran pwen an tou, paske yon moun tankou Mikaben, se pa sa pou n ap jwenn. Nou menm Ayisyen, n pa ka bay Mikaben sa a. Kòmsi lè yon jounal aletranje ap pral ekri, li pral ekri ke nou Ayisyen, oubyen konsomatè de la mizik, bon, an m di l konsa pito, konsomatè mizik Mika yo, pou m pa di kòmsi moun ki te gen fòt relasyon a Mika non, m ap pale de konsomatè yo, yo te bay yon frè, yon fon, epi kounye a yo mande pou yo ranbouse l. Kounye a la, pou yon gran tit, pou yon jounal, pou yon jounal ap ekri sa pou Mikaben. Pandan se tan, atis ke Mikaben patisipe nan pwojè, m di w, te kapab sipòte fanmi an san ke pa t bezwen GoFundMe an. An gwo, Wedley, jan m di w, n ap eseye gade kòman n kapab ofri fanatik yo yon emisyon espesyal sou kesyon Mikaben. Vrèman, opòtinite, pèspektiv, kisa k kapab fèt pou eseye pèmèt aske non sa a li menm li rete grave nan memwa non sèlman jenerasyon sa a e jenerasyon k ap vini yo, pou yo vrèman konn kiyès mesye sa a te ye pa rapò avèk travay li te fè o nivo biznis mizikal ayisyen.